pral gade pwoblèm yo, nou pral gade kisa ki anpeche nou, kisa ki bloke nou nòmalman rezoud sèten pwoblèm nan sektè evanjelik la isit Okap. Men vrèman pou n konprann pwoblèm nan kontèks li, nan sans mo a, pou n pale de pwoblèm fòk nou objektif. Donk, si nou kapab jodi a la chita ansanm kote nou pral echanje pou n analize, gade pwoblèm yo, ki eleman de solisyon ki kapab pote, se paske an kèlke sòt chak moun ki la kòm aktè, kòm pwotagonis nan sektè evanjelik la, nou gen de objektif klè. E nan reyinyon pase a, m kwè gen de pwojè, gen de plan ke sè Mireille te antre nou nan dinamik parèy pou n kapab di kòman nou vle sektè, ki pwojè nou pou sektè evanjelik la. Donk, sètènman, anpil nan nou nan pwojè sa yo, nan plan sa yo nou gen pou sektè an, nou gen de pwoblèm ki evantyèlman fè aparisyon yo nan elaborasyon pwojè sa yo. Men pou nou kapab.